Mwen lè m ap byen gade, m wè 2024 sa sanble yon fo 2024. Sa pa fouti yon vrè 2024. Pase gen de bagay m ap tande, sa pi rèd. Vin. Mwen marye, mwen gen mari nan kay, mwen gen pitit, mwen just bezwen yon mennaj, mwen bezwen moun de karantèn jiska senkantèn yo. M bezwen moun ki pou la pou mwen, ki pou ban m ti afeksyon, koz mari m pa gen tan pou mwen, m just bezwen enjoy mwen. M gen 49 an. Ok. Ou gen anpil tan isi an? Ou gen madanm, ou gen pitit? Ou marye deja? M marye deja, men madanm mwen pa viv avè m. Kote madanm ou? Eskize m pou kesyon sa, paske fò m konnen. Li la wi. Kòman? Li la. Li Ayiti. Daprè ou menm, ou panse w fin wè koze deja? Men se kounya k gen koze. Pran ti chèz ba w, met mouda w pou w ranmase koze. Chita la. So mwen gen madanm mwen ki a la rechèch yon fi pou mwen, pou nou viv nan kay la ansanm. So nap viv nan kay la ansanm, ok, si w pa gen machin, nap ba w machin. Kòmsi gen jou wap fè manje, gen jou lap fè manje. Men mwen menm avèk ou, li menm nap dòmi sou yon sèl kabann. Sa vle di ou ka fè bagay avè m lè w vle, li ka fè bagay avè m lè l vle. Men ou pap gen nan tèt ou pou pran m pou kont ou oubyen swa kòmsi dèyè kraze yon bagay. Sof ke wap vini wap viv avèk nou, ok, wap just make sure ke ok nap viv an fanmi. Sa vle di nèg la pou nou de men se li ki mèt. Ok, kounye a w ka montre m madanm ou silteplè? Non, nou pa. Men se madanm ou k bezwen fè chwa, m panse si l madanm ou l ap madanm mwen tou. Non. Oh, ebyen si l pa madivin kòman l fè vle vi sa? Nou pa bezwen moun ki pran fi. Li pa bezwen moun ki pran fi epi li bezwen relasyon a 2 kisa l bezwen kisa l ye epi menm figi l li pa ka parèt epi e pa madanm ou sa se li k mari w ou se madanm ni paske se li k dirije w nou genlè gon maladi nou vle separe avèk moun lè fini tou lè fi an bezwen moun pou l pou l fè relasyon diske l al chèche marenn ni oubyen manman l. Ou konn poze tèt ou kesyon pou mande sa k ap vin apre yo, kòman y ap ye? Èske gon bagay k ap pi rèd nou gen pou n tande oubyen nou gen pou n wè? Franchman kè m sote. Kòman sa ap ye pi devan?